Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Videyo mwen genyen pou nou jounen jodi a, se kote mwen pral montre w kòman ou kapab kite fimen. Si toutfwa ou se yon moun ki fimen, ki ta vle pou ta kite fimen an, tout sa w eseye anyen pa janm mache, oubyen w poko eseye anyen, men ou ta vle pou ta kite fimen an. Li parèt yon ti jan difisil pou ou menm. Ebyen, jounen jodi a, mwen pral montre w kòman w kapab prepare yon bagay tou senp lakay ou. Epi, l ap redui kantite anvi fimen w a 15 pousan chak jou. 15 pousan chak jou l ap redui sou anvi fimen w. W ap gade sou tab mwen an la, w ap wè tout sa m pral itilize yo se bagay ki fasil pou moun jwenn nan kwizin lakay ou. Tankou sitwon jòn. M ap graje sitwon an, se zès sitwon an m ap bezwen, men mwen p ap bezwen dlo sitwon an. Lòt bagay m ap gen bezwen ki se fèy mant. Nan videyo pa m nan, m ap itilize fèy mant sèch paske se li menm mwen genyen. Men si toutfwa ou genyen fèy mant ki tou fre a, li pi bon toujou. Lòt bagay m ap itilize ki se pwav. Ou kapab itilize pwav ki tou grenn nan, ou kapab pile l nan pilon oubyen si ou jwenn poud pwav la tou, li bon. Lwil m ap itilize ki se lwil kokoye. Pou kapab fè resèt sa, se lwil kokoye w ap bezwen. Ok, ou kapab prepare lwil kokoye lakay ou, se yon bagay ki fèt 1, 2, 3. Ok, w ap gade la, mwen fin prepare tout bagay nèt. Kounya la, mwen mete yo nan yon pwelon pou m al mete yo sou dife. Ok, ou kapab mete, m kapab di mete yon 15 grenn pwav si se te grenn nan w ap itilize. Si toutfwa se poud la, ou kapab pran demi kiyè. Ok, se vrèman enpòtan. W ap gade la, w ap wè tout bagay mwen deja nan pwelon an. Kounya mwen kwit li sou dife medyòm, sa nou rele dife dou a. Mwen kite l pou 15 minit sou dife dou. Apre 15 minit, mwen desann li, mwen kite l frèt avan mwen koule l pou l pa boule paswa a. Ok, se konsa w ap fè pa w la osi. M ap mande w pou fè resèt sa a. Li vrèman efikas. Li travay. M ap soupriye, mwen menm tou m ta vle pou ta kite fimen. Poukisa? Mwen pa ta vle pou ta vin malad nan poumon, mwen pa ta vle pou ta genyen kansè, mwen pa ta vle pou ap genyen tèt fè mal detanzantan, pou tèt ou vle eksploze. M pa ta vle sa yo, pou m site sa yo sèlman. Se sa k fè m ap mande w, ou kapab fè resèt sa a. Kòman w ap fè l? Chak lè ou santi ou ta gen anvi pou ta fimen, w ap pran lwil sa, w ap mete yon ti kal nan yon koton. Epi w ap mete l anba nen w, w ap rale l. Ou konnen fèy mant lan fre, lè w rale l, l ap diminye anvi fimen an a 15 pousan. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!